Se tande m tande depi moun vin isit yo bliye kote yo soti. Oh, yo pa moun andeyò. Mwen menm menm se moun Okap nou ye. Okap se, depi ou pa moun Pòtoprens, yo toujou di konsa ke depi ou soti yon lòt kote se moun andeyò ou ye. Ebyen mwen menm se moun andeyò mwen ye, moun Okap. E mwen renmen agrilkiti, agriculture. M ka pa leve an Ayiti, men Ayisyen mwen ye, mwen toujou rete Ayisyen. E depi w tande jaden la, mwen la. Paske nou soti nan yon fanmi ki renmen fè jaden. Granpè m renmen fè jaden. Menm dèyè kay manman m nan. Hi guys, kòman nou ye? Se Daphne. So jodi an, m pral moutre nou jaden m, ok? Nou dèyè lakay lan e nou plante anpil jaden. Nou wè? M ap mache wi. M pral moutre nou jaden nou nou genyen dèyè kay nou. Konbyen nan nou ki renmen plante? Timoun, m pa tèlman renmen plante non, men mwen renmen e a plante non, rejwi jaden an. So ban m moutre nou sa nou genyen. Nou prè? Ok. Kisa, ou konn ki bagay sa ye la? Sa se piman. Èske nou genyen piman lakay nou? Piman. Mwen renmen piman. Mwen fè piman lakay, tankou mete sitwon. Mwen renmen piman lèt. Ah, sa se pye piman. Mari m nan ap bat pou grandi piman sa byen lontan. Piman fenk kòmanse fè ti flè. Ban m moutre nou, ok? First, first caterpillar. Where's the caterpillar? Right here. Oh my gosh! First cat, see? There's a caterpillar? Yeah. You sure, babe? Yeah. See? Whoa, can we keep it as a pet? Yeah, stay on the tree. Nou genyen pye mango, nou genyen pye zaboka, nou genyen pye kowosòl, men lòt pye mango ankò, nou genyen papay, nou genyen, wait, sa pa ten non? Non, sa pa ten. Non, sa pa basilik. Sa se mint tea, ok? Nou genyen anana, nou genyen powo, nou genyen lalwa. Sa, sorry, Tay. Sa se de plan, don't do that. Sa se plan, de, sa se plan, wait. Sa se de plan mang nou pral fè de moun kado nan travay la. Ok? Babe, the mango tree, can I have them tomorrow for Miss Yvette? The mango trees? Ok, so ann ale toujou. M p ap moutre nou lòt bò a. Nou genyen, eskize m paske dèyè a poko fèt. Nou bezwen fè zèb lan. So m pa prale anpil, m pa prale twò lwen, ok? Nou genyen, oh wow, nou gen epina. Nou gen epina, wi. Oh wow. Nou genyen bannann. Nou wè, nou genyen bannann ke nou plante. Nou genyen sitwon. Nou wè sa, nou genyen sitwon. Nou genyen yon pye oranj. Ok. Sa se tout bagay nou kòmanse plante dèyè a. Timoun, li te gen yon moman mwen te tèlman pè jaden. Oh, mwen bliye moutre nou pye kokoye a. Nou genyen pye kokoye. Wou, pye kokoye. Wou, pye kokoye. Nou wè sa? Ok, so, yeah, mwen te vle fè ti vlog sa avè nou. Pa bliye pou nou ka abone, pataje, like and subscribe. M ap wè nou nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil.